ki papa l? M pa konnen, mesye. Mwen, m ap kout pye, m ap pran kout men. Kiyès ki papa l, m mande w wi? Ou pa di kiyès ki papa l? M pa konnen. Bon, verite. Se verite sa m ap fè. Ay, tès sa pa bon, cheri, tès sa pa bon. Bon, verite, wi, wi. Tès sa pa bon. An pa bon, mwen rizyèz yo menm. Rizyèz. Se sa m ta fè w la. Sa m ta fè w la. E pa fout se pa ou menm. E ou fè dam nan pèdi pitit la? Eben, kounya se ou m rete. M byen kontan w konn sa. Sa vle di ou konfime ke se. M byen kontan w konn sa. Oh Letènèl, Letènèl. Tu es très intelligent. Donk mwen byen kontan w konn sa. On ti bebe, on ti inosan. Paske nenpòt erè w fè ou menm w ap pase. Paske m wè w pran move direksyon ki p ap bon pou ou. Paske m pa renmen obstak sou wout mwen. Non, non, kounya la, je suis dans la droiture du Seigneur. Si w fè m yon bagay, w ap jwenn avèk Letènèl, et Letènèl sèl. Letènèl a di dans Matthieu 4 verset 6, si tu attaques son enfant, tu verras la gloire du Seigneur. Se sa m t ap di ankò. Se Sandra k pou jwenn tout soufrans sa yo. Se Sandra k pa ta sipoze egziste toujou. Donk si bagay gwosès la pa mache, fò nou fè plan B. Li pa mache? Bon l ansent deja epi l pa mache. Ok li ansent men mari l la poko kwè daprè mwen. Ban m di w yon bagay. Ou wè kounya? E kòb m vin chèche nan men w. Ah! Monchè, de ki bagay kòb w ap pale la kounya? Kòb ou di wi! Yo, ou poko fè anyen w ap mande m lajan? E Sandra? Pale m de Sandra. Ban m di w. Sandra! M bezwen èd ou tanpri! Sandra! Pale an kouto baz. Se t on sijè de bèbèt. Jodi a, se dènye jou bèbèt nan kay sa. Men finalman, se kay sa pou m kite pou ou. Kòman w ta vle di, kòman w ta vle di m ap dòmi? Olye pou bèbèt deyò, se ou, se ou. Kòman w ta vle di m ap dòmi, ou vin reveye m avèk yon vèb bèbèt, bèbèt, bèbèt. Finalman, m pa santi w raz machè. Donk ou twouve sa se on vèb li ye?